Lorin 509 kontan antre lakay ou pou l pale w de yon beef ki gen ant Haitian Fresh ak Damako BC. Nou konnen Haitian Fresh ki te gen yon dènye mizik ki te tonbe li menm avèk Blaze One ki rele Kòb la fèt deja. Kòb la fèt deja. Bon nèg yo razè kòb la fèt. Mezanmi. E ple lòt ti gagòt lòt bò a wi. Sa sa yo ye la? Nou pa bezwen yo non. Sa sa yo ye? Nou pa bezwen yo. M tande kòb la fèt deja. M pa fin twò konn li, m pa twò lekti. Sa sa ye la? Sa sanble. Te fè yon tweet pou l reponn konsa, Nèg yo ap pran bann foto lèd devan machin lòt moun, Zoe gen papye pa l yo. Se Ayisyen ki te touye Desalin, mwen pa kwè nan pèsòn. Plis y ap rayi m, plis m ap fè kòb. Jan mwen te di l yo p ap janm gen repons ni reyaksyon pou elefan. Twòp lajan ap kwit, manje ap kwit deja. Jan n ap gade la n ap wè atis lan vre ki poste l devan machin moun yo, donk nou pa konnen si se pa l oubyen si se prete. Aprè sa misye di Damako, nou fokis sou milyon, pa bat kò w pitit merd. Nou ka met menm mak, men yo pa menm pri. Menm jan n ka nan menm lekòl, nou pa nan menm klas. Damako baby. Yo pap kontan! Nèg yo pap kontan. Se konsa sa te ye mezanmi pa bliye abòne ak chanèl la envite zanmiw patajel patajel pou ka jwenn lòt nouvo nouvo video nou gen kap vini yo mèsi bokou.